mizè. Sa w fè jodi a, demen se li menm w ap wè. Konplo a rèd, konsèy a tris. Ann sispann fè zanmi kon. Sa fèt. Anfòm wi chouchou. M t ap sa plis. Sa w gon cho konsa? Bon, sa pa la. E Bertho, je vous présente Lalita, se mami Ami, Lalita se Bertho. Enchanté Lalita. Ça va? Comme toujours, konn bagay. Donc, de toute façon, je te remercie quand même. Pas de quoi. Ou sanble timid. Pa vrèman. Oh non, timid? Quelle idée? Ou achte kredi fòk ou peye. Yo man. Nou tande, ou konprann tout sa w fè sou tè sa, w ap wè l man. Magic Flow, Tijuana, Mexico, Escape, respect man. The way shit bro, ou feel me? Es el Tiliompa, directamente desde Mexico. Hey yo, my nigga MG, respect man. Team Samy jodi a man, yo peze lou nan balans lan G. Baw espwa avan w mouri man, ou konprann. Yeah, respect frè, ok. Ouf, sa nou rive menm medam? Nou la, m ap swiv. Afè sa bon, kòman semèn nan te ye menm pou nou? Byen, semèn pa w la? Byen, sèlman fatig. Bon, sa w fè konsa w fatige a? Travay, ah, ou konnen. Travay la pa ban m tan. Ki tip de travay ou fè konsa menm? Ou pa konnen m ap travay, mwen menm ki tip de travay. Sa w vle di pa la? Wè, m konnen travay ou fè a pa tèlman. Travay espesyal m ap fè. Oh, travay ou fè a pa tèlman fatige. Li gen de travay l ap fè. Wi. Ki de travay sa, ma sè? Non, lwen de la. M pa travay konsa. Travay sa m pa fè l ditou pandan semèn nan. Sa koz m fatige konsa. Ou la. Nou pale twòp, wi, ann bwè non. Ann klike? Bon Bertho, m pa konprann sa k ap pase nan mezon an la non. M pa konprann sa k ap pase nan kay sa la. Ou sot travay nan maten, ou sot travay a dezè, depi ou sot travay se lari ou pran. Chèche w nan kay m pa ka jwenn ou. Mwen m konn tande yo konn di konsa, lè yon moun, lè yon manman fè yon pitit se pou do l poze. Redi m konnen m redi ansanm avèk ou menm, ansanm avèk John, pou m antre nou isit. Bon nou vin lakay mwen m pat menm avèti, m pat konn si nou tap vin la non. Fò m avèti w lè w vin lakay ou. M te ka kite plis bagay pou nou. Oh oh. Ou wè sèl ti divi an m te gen la m ba nou. Si m te konnen n tap vini m tap fè plis preparasyon, nou konnen jan m ye. Nou vin fè w sipriz, ou konnen. Si m te vle pil bagay m tap di nou vini. Pwochèn fwa lè nap vini fè m konnen tande m ka fè bèl preparasyon pou nou pou m akeyi zòt lakay ou. Pou m byen akeyi zanmi m lakay mwen. Ou pa janm la. Nou ba w nimewo telefòn mwen, m pa janm la. Oh, nou mèt ba w mesaj, ou pa janm reponn nou. M chanje l wi. M chanje l, m jwenn yon moun chanje l pou mwen. Oh, kiyès sa menm? Pa gen twò ba w detay pitit. Bon, an pale de sa. Avan yè, ou pran Lalita ou vire avè l sou nou. M ta wè yon bagay ansanm avè l, poukisa w mande m sa? Zanmi nou ye oubyen zanmi w li ye talè? Non, e zanmi nou twa li ye. Se m prezante nou li. Non, non, m prezante li wi. N ap gen salitasyon avè l. John li menm, li gen madanm li lakay madanm li ansanm avè l. Men ou menm ou la ansanm avè m depi w sot travay, se sòti, rete nan baz zanmi. Mwen chak m pale w pou zanmi yo, ou pa janm tande. M pa konn sa pou m fè kounya. Kisa w vle fè kounya la? Ou vle pran lari a, ou vle kite m nan kay la pou kont mwen? Manman, m pa timoun ankò, ou konprann sa m vle di w, sa vle di pa tout tan kòmsi sot travay, but si m ap travay, m panse gen yon la de libète m genyen kanmenm. Sa vle di m pa timoun ankò toutan se kòmsi fòk se anndan kay la pou m ye. Fòk mwen fè ti detant mwen, ou konprann sa m vle di w, fòk m pran lwazi tou, ou konprann. Se pa yon bagay ki grav. M di w pa pran lwazi w, m di w pa e nan kay la pou w rete. Men chak jou w sot travay, chak jou w sot travay se deyò al nan baz zanmi. Zanmi w konnen zanmi e nan bon tan li ansanm avè w, nan move tan li pa ansanm avè w non. Nan move tan se fanmi w, se manman w ki pou kanpe la ansanm avè w. Bon mwen menm ki nan kay la avè w pa ban m valè chak jou se sòti al ale ale nan baz zanmi. Babe m ale wi cheri. Ou wè la. Se pa m te di w m ap sòti deja. Oh chita m ba w, chita, chita. Chita m ba w, chita m ba w. Oh, oh. M prese, babe. Kite m ale, cheri. Ki bò w prale? Ki kote w prale? Ki m di w m t ap sòti? M pa di w m te gen yon bagay pou m t al regle. Konsa moun rive do w ale, san pa manman anyen, pa m anyen, pa m ale a. Pa enkyete w, bebe. Non, cheri. Depi yè, non, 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 non. Depi yè, depi yè swa, ou, depi yè. Non, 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 depi yè swa. Men koze pou m pale ansanm avè l, m pa kwè nou oblije. Non, pa menm mande nou. Nou n al nan restoran ansanm, ou nèke di nou w ap vini, apre sa nou pa wè w ankò, ou disparèt. Ebyen konsa m te ka pran nan nou malgre yon ti biznis apa wi. Sa n gen la? Non, men w ap avèti nou kanmenm. Ou te dwe mande nou eskiz. Wi, dezole les filles, sa p ap fèt ankò, ok? Lè m ap pran youn nan nou m ap regle yon ti biznis, m a di lòt la eskize. Nou dakò kounya? Pa mal. Mwen jaden flè a bèl wi. Ou konnen pitit. Bon, jaden an byen netwaye tou, m pran ti swen yo tou wi. Chak maten ba yo bon ti dlo la. Solèy la pa fele yo pou mwen la. Sa fè nou pa wè la e yon kote ki gen kab w ap defann wi. Sa m mèt di nan lari solèy sa. Ah, demwazèl mesye yo k ap byen jere l konsa wi. Ou cho! W ap di y ap byen jere l e ou menm menm? Ah, bon, oh, bon m te avèti nou avan, mwen de m chache youn nou pa vle. Sa yo tou m ye? M ap ede w chache youn. Mezanmi. E pa mezanmi nou ye kounya? M ap fè w jwenn youn tande, pa enkyete w. Bon, ok, bon m di w, stil de moun m genyen yo ou pa vle yo. Sa w, ki moun m al chache pou w la? Oh, fò prezante m yo pou m wè si sa m al avè yo tou. M pa prezante w moun. Ou fin bwè youn? Ou p ap bwè ankò? Non, m ap bwè anpil. Ou pa vle sou? M konn tanperaman tout nèg yo. Depi w wè lougawou pa t manje nou, kanmenm ou te veye nou pou lougawou pa t manje nou. Donk kounya m panse nou gen laj nou ka siveye tèt nou pou yon seri de bagay si ap rive nou. But n ap gentan konn tout bagay pou n jere sa. Ou pa bezwen fatige w pou nèg yo. Ou konprann sa m vle di w? Mwen m ka jere nèg yo. Pa fatige m pou sa. Non, pa bezwen fatige w. Manman m ye, m ap toujou bay tèt mwen pwoblèm, m ap toujou fatige m paske lè w nan pwoblèm nan, se mwen menm k ap nan pwoblèm nan, se pa zanmi. M konprann, m konprann, m konprann sa w di yo. Men m di w mèt rilaks, bay tèt ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa. Men sèlman. Nèg yo zanmi m yo ye, but m a nèg yo, ou konprann, lontan. M konn tout sa nèg yo ka fè avèk sa yo pa ka fè, mèt rilaks ou. Men pa gen pwoblèm, sèlman konnen m te pale w pou bagay pede al nan baz, al nan baz chak jou sa, mwen menm bagay sa, bagay sa pa fè m plezi ditou. Ok manman, pa gen pwoblèm. Ben pa gen pwoblèm. M espere, m espere w tande m. M pa di w pa al nan baz zanmi w, men ale chak jou sot travay ou nèk retire rad sou ou e nan baz zanmi w ale a, m pa renmen sa ditou. Medam, e pa yo mwen menm bwè demi menm. Pa enkyete w, avan m ale m ap fin bwè sa. M pa konn gou sa. E fòse m ap fòse bwè wi. An w ap fòse bwè a? Bon nou konnen m pa bwè medam. Poukisa n ap oblije ap fòse? M bliye. M bliye si se sè legliz ou ye ou menm non. Ah, kite wonn tande. Antoulèka, fò nou degaje nou bwè l wi menm si nou sou, m ap mennen nou lakay nou, pa enkyete nou. A kisa w ap mennen m lakay ou gen machin? Ou konnen mwen depi m sou mwen, m pa rete konsa. M ap fè yo vin chèche w, pa enkyete w. Ou konnen m gen kontak pou sa. Bon m kòmanse mete pou nou non. Bon m kontinye mete pou nou toujou. Non, mete pou Bèbèt, men ou konnen m pa bwè. Men pa m nan tou la, m poko fini. Ou pa bwè, poukisa w la? Oh, m nan kay zanmi m mezanmi oh. Fò w bwè tou, m pa ka bwè pou m chita oh. Boutèy la dwe, nou dwe kite boutèy la vid jodi an. Non, nou mèt bwè, nou mèt bwè. Si nou sou la, ma rele kèk moun vin pran nou la oubyen kèk Uber. M tou lakay mwen. N al dòmi lakay mwen. M pa gen kontak men m ka rele yon Uber, m gen, m gen. Mwen m gen alkòl nan tèt mwen mwen menm. E pa lakay mwen m al dòmi. Fò m dòmi yon moun, m pa ka dòmi bezwen konnen. M ap jere sa. M konnen kote nou vle ale. M konn sa. Ou pral avè nou? Non, m pa pral avè nou. Nèg mwen bezwen konnen kote n ta prale. Nou mèt ale, nou mèt pran lari la, kòmanse pran lari a, nou mache tankou moun fou. Kounya la. Gade sa w fè kounya la. Imajine w jan m prese la menn lè m rive pou m al fè wout mwen. Kot mayo m nan menm? Kounya gade kòman yon mayo blan chifonnen. Kounya m ap tou pran mayo blan chifonnen konsa pou m mete. M tèlman prese la. Men cheri, ou pa konnen depi w gen madanm e konsa? M oblije mete l konsa menn. E pa fòt mwen. Ou k lakoz mayo chifonnen eta sa yo menn m ale. M ta kite w al konsa? Men telefòn, men telefòn. Men telefòn. Ah, m kenbe telefòn. Ay. M al benn kou a. Yo! Papson genlè kite baz menn. Ta sanble nimewo ti dam nan misye jwenn oubyen misye tou trayi nou oubyen misye al jwenn Bèto menn. Pa kwè misye ta fè tout tan sa pa vin nan baz ou menn. Aprè misye pa la menn men jodi a nou gen nenpòt 30 minit pou ale la menn misye pa menm vini menn. Bon, ou pa menm konn si misye pa jwenn a Bèto vre non menn. M t ap tann misye la, m panse misye ta gentan ateri sou nou la menn. E m pa kwè misye t ap fè yon bagay konsa menn paske jan n t ap trete Bèto lè Bèto te vire nan bay zizi l la baz. Epi menn. M pa kwè misye t ap al nan pa mizisyen sa yo non, man. Ou pa gen la, ann met yon kout fime. Pou nou wè si misye pa jwenn a Bèto. Oh, men misye. Mesye, la. Ou pa gen la, ah, m pa pale avè w menm. Ah, monchè, bon, ou chita. M pa ba w chita non menm. E pou Bondye m ba w chita, wi. Ah, monchè. Kòman, sa k ap pase menm? Ou bay pwoblèm menm. Sa k pase? Bon, nou ap pèdi tan nou la. Lame sa w ban m la menm. Pa nenpòt lame non, men pa menm lame ou te konn ban m pa avan yo non, men. Non, monchè, ou konnen ti mesye, depi m wè nou kè m kontan, monchè, m nan fanmi m nan. Yo, fanm nan ap okipe w, men. Ah, lame sa w ban m la, papa. Fanm nan ap okipe w byen, men. Ah, monchè, mesye, pa. Ou marye, men. Depi nèg yo marye, kounye a ou pa wè yo souvan. M poko marye, monchè. Sa gen, ou jwenn a Beto, baz, bon, ou trayi baz konsa, men. M panse si se pa manzè, si w pa manzè, men a Beto jwenn. Semèn pase a, m pa t la, men, gon bagay m t al regle, men ki te vrèman enpòtan. Men pa trayi m trayi baz. Ah, ou plase, ou plase, men. Ah, monchè, ou toujou ap ranse, men. Gade, nou pa pran dyalòg nan mou la non, papa. Yo gen menm bagay sa, sa k sonje a ti dam nan menm. Yo, manzè poko rele m non. Ki kaka misye fè la? Manzè poko rele w menn. Ou fè al bay fè vye vòl menn, mare figi menn, bay kidnapin menn, manzè poko rele w menn. Ki kaka misye ap pale la menn? Baz, kalme w menn. Yo, ou fè nèg la vòlè tout bon vre wi menn. Mesye kalme w. Ah, jere mouvman fake monchè. Ou al pale a yon fanm menn epi ou fè m fè wòl vòlè sa menn, m al vòlè bay fanm nan menn. Manzè pran pou move moun men. Ok, si manzè te wè vizaj mwen la, nan kisa w te lage m menn? Bon te fè pat wè vizaj ou. Sa misye ap vin di la menm? Baz. Fò nèg la fè yon sakrifis konsa menm. Bon m pale avè nou mesye. Èske sèlman ti fanm sa, èske sèlman ti fanm sa nou gen espas pou li? Nou pa gen lòt fanm? Nou menm ki te poze yon move zak sou bagay mwen pou manzè menn, pase m al vòlè menn, fò n ta reyisi menn. Ok, e mwen, e nou konnen vòlò ye. Ou pa vòlè pa gen moun ki te wè vizaj ou pa vre? Poze pasyans, fanm nan ap rele. Yo, m pa ka jwe yon wòl vòlè konsa menn, epi poutan e bullshit w ap voye menn. Ah monchè, poze w baz. Sèl bagay, jou gen. Ki bagay tann sa misye ap pale la menm? Ou pa wè sa misye te fè m nan baz? M menm pran kout pye nan men misye wi baz. Yo, sa pa terib vre menn. Jan m wè nèg la pral yon bon baz, m mèt poze w menn. Ou wè jan w fache konsa, konsa tou, lè w gen nimewo a nan men w, ou pral konsa. M mèt poze misye. Mesye, si ane pa touye nou, jou pa ka touye nou, mesye, pasyans. Kite misye pale, nou pral tande misye la. Yo, wè rèv mwen brother. Epi m wè, pou m wè mwen menm ki avèk manzè menn, pou m ap byen kase manzè menn, tankou yon bèl chemiz manch long menn, chita sou manzè tankou yon bout pantalon menn, yo. Ey, ou gen menm rèv avè m. Mwen, ou konn sa m ta menm, pou manzè chita sou mwen pou l ap saka. Ou konn tande saka, brother? Saka. Misye konn. Ah, yo. E sa m ta renmen fè, brother. Yo, n ap tande w kounya menn. Mesye, mwen oblije ri, mesye. Men mesye, fò n poze, mesye. Poze, mesye. Ok? Mwen poze nou, m pwomèt nou tout bagay ap regle. Non, e pa poze nou pa poze nou. Wè, mesye, ann swiv toujou. Si nou wè plan sa pa pase, mwen menm pèsonèlman m ap jere plan m pou kont mwen, aprè sa m ap pot rezilta pou nou. Ou kwè sa menm? Ah monchè, m pwomèt nou sa menm. M deja avè nou mesye. Men ou ban n twò kòb non menn. Dat nou la menn. Non monchè, ou konnen pa gen tan. M pa di nou te gon bagay n t al regle menn. Kiyès k ap rele m la? Wouch. An, kouzen? Kouz cheri. Kouz, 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 kouz. Sa w gen la? Sa l ye la be? Di m non, ban mwen non. Ah! M ap fè yon ti detant mwen la. E sa fè m pa t sou pran apèl la vit. M pa t konn kiyès ki t ap rele m lan tou. Oh, mwen la wi. Mwen nan lakou an wi. Vire dèyè a bò flè yo w ap wè m. Ah! Ou bò flè yo? Ebyen ok kouz, m sou ou kounya cheri a. Ay. Humm kote wè tande lap rele m kouz kouz sa la. Kèk zen fanm wi lap vin ban mwen la. Shit man. Fuck man. Mesye, mesye ann kite bagay sa mesye, ann pale yon lòt bagay ki trè enpòtan. Nap tande w wi. Sa nou fè mesye, èske nou youn pa chache wè a Bertho? Ah, se pa Bertho misye ap pale la, lap pale de misye bagay fanm misye ap pale de Bertho menn. Ah, monchè ann kite bagay sa ann pale bagay ki pi enpòtan menn. Nou konnen Bertho pami nou mesye se yon zanmi li ye pou nou mesye. Èske nou youn la nou pa chache wè misye pa la mesye? Ah, ou ki bezwen nèg a menn. Yo, ann kite baz la, m pa gentan di w Bertho pa nan stil mwen menn, m pa nan bagay nèg zizi sa yo baz. Non monchè chita monchè pa nan bagay. Ann pale moun nan fè bagay de Bertho la menn. Yo! Ah monchè. Ah, yo tande menn. Kèt mesye. Apa pa gen zanmi ankò. Sa di nèg yo la ansanm avè nèg yo pa pran konsyans pou yo wè nèg yo ta pale nèg la mal vre. Nèg yo pa pran konsyans pou yo wè yo ta chache wè nèg la pale a nèg la. Se nan lavi a moun ap toujou bezwen moun. Sa nèg yo fè a nèg la pa bon non. Sa moutre m tou kote m ye la wi. Sa fè m wè tou sa fè je m louvri. Nèg yo moutre m vrèman yo pa avè m paske Bertho se yon pyès enpòtan li ye. Pito nèg yo ale, men Bertho a m ap byen bezwen l. Enben nèg yo kite m nan baz la, m pa ka chita pou kont mwen non, bon m fè lari. Chans mwen m te gen M chita la yon bon bout tan wi. Ou pa wè gen bon ti frechè la. E sa fè e la m chita wi. Apa w ap bwè? Oh. M pa konprann. Kounye a m jwenn bon ti frechè sa yo la. M pa t ap byen pase. Sa vle di kouzin tout bagay sa ou menm ki gentan bwè tout? E pa mwen, m te gen de twa vizitè ansanm avè m. E pa mwen menm ki bwè tout. Ban m sèvi w non. Ban m sèvi w non frè, pandan w la. Pa di m se moun mwen yo. Kòmsi w te konnen. Ou byen devine. Èske fanm a talon an te la jodi a? Ki fanm a talon sa? Ti nwa m te di w m renmen an, ou konn ba yo. Ah, li te la wi. Si w te konnen w te vin pi bonè. Kouzin mwen m vide mwen, men lakay mwen men m pa kab tann yo pou vide. Fais comme chez toi. Ba yo bon jan yo kouzin. Kouzin, ou pa kwè m ka remèsye w non pou misyon sa a. Ah, pandan w ap pale la, di m non, kòman sa te ye menm? Kòman sware an te ye? Yon sipèb sware? Monchè, kouzin, sware sa a. Èske m ka devine sware sa a? Èske m ka konpare sware sa a avèk yon sware ke m pase nan vi m? Bon, cheri, se yon sware ke m poko janm pase nan vi m. Se yon lòt bagay. Demwazèl la gon jan l jwe kouzin, yo, se yon bagay ekstraòdinè. Se yon sware espesyal. Yo, m p ap ba w manti. M just pa t vle filme pou ou paske m pa yon tip konsa, ou konprann, kòmsi ap koupe yon moun, Sa pa t ap bon. Bay pou m ap filme, non, m pa konsa. Sa t ap egzajere. Men sa bon. Sa bon. Ou jwenn yon bon moun. M pa regrèt lefètke se chwa grimèl la m te fè a pou mwen. M p ap ba w manti. Li ba w plezi. Oh shit. Gen bagay. Depi w di m li ba w plezi, gen bagay, sèke gen bagay. Jan m wè w klere a la brother, pa fouti di m kòb la pa tonbe. Paske m wè kè w kontan frè m. Enpòtans ou wè sa menn. Kè nèg toujou kontan, men nan lè ou te rankontre m nan, m te oblije fache paske ou konnen lajan e san. E m konn sa. Monchè, pou misye ban m kòb sa menn. Pagamento ap tonbe le premye. Depi a 4 è di maten m chita devan baryè lakay ou. Oh, fòkèt, depi a 4 è di maten m chita devan pòt on nèg. Tèt ou pa dwat vre non men. M gen yon matant mwen ki te gen yon mòd li di konsa, depi moun dwe w, vwala de mamit tè, ou kanpe sou de mamit tè w, ou pa sou tè moun. Afè w vin di, depi yo ban m kòb mwen m ale. Wi, pwoblèm granmoun pa janm pa dwòl mesye. Lòt la di w pou al a de mamit tè. De mamit tè, ou kanpe sou de mamit tè, ou kanpe sou tè pa w. Monchè freo, bon m di w menn, pandan m ap pale a la frè m, wè m. Bòn nouvèl, bòn nouvèl nèt. Mwen menm chak jou m ap resevwa yon bòn nouvèl diferan. Kòman sa ye? Wè samdi menn. Samdi o pli ta, kouzen madanm mwen ap vini menn. Yo, m tèlman ap tann, ap tann moman, ap espere moman sa brother. E mwen ki pou ta di w kòman m ap espere moman sa. Pou m selebre, menm si se yon bèbè vre, li p ap ka pale avè m, men m panse se yon viktwa l ap ye pou mwen kanmenm. Se yon fyète, ou fè yon gwo travay. Paske lè w ap imajine w menn, gen de a nivo w renmen yon fanm brother. Gen de nivo w renmen yon fanm, ou oblije fè sakrifis pou li wi menn. Sa li ye menn. Paske si w pa fè l, yon lòt ap fè l. Depi yon lòt fè l, li gentan dezespwa sou ou menm ke w nan kay la kòmsi w pa nan kay la. Egzakteman menn. Mwen pase pou m pase pou moman difisil sa yo brother, m pito fè kèlkeswa sakrifis li a pou m antre, pou m antre misye. Monchè, m kwè depi tout bagay pase byen, e m te toujou di w tou, tout bagay ap pase byen kanmenm. Depi tout bagay fini oke, fò m vini pou nou selebre, fò m vin lakay ou pou nou chita ansanm avèk kouzen w, epi pou nou, menm ke l pa pale, men depi n ap bwè. Chanpay k ap pete. N ap pete yon chanpay ansanm kanmenm. Se sa m ap tann menm. Men fò m di w, fò m di w byen, depi sware a, m ap rele l, m pa tande l non. Pandan w ap di sa, m pa janm tande l tou non. M te gen pou m te eseye mande w wi. Talè lide m frape sou pou m di pou m te pran yon mesaj ba w pou m mande si w pa t tande l. Se telefòn li k pèdi ou pa, bon, pa bliye mwen pa konn kay li, m pa konn anyen. Apre sware a, ki kote w te depoze l? Pou m ka konnen. Ou te depoze l lakay ou oubyen li te fè taksi vin chèche l? Li te fè m depoze l yon kote, men sof ke kote a pa t lakay mwen. Swa l te fè m, ou konnen se de bagay n ap fè an kachèt, li pa t vle m depoze l egzakteman devan yon baryè lakay li. Li di m li mèt depoze l la epi l ap fè wout la apye, epi li fè rès wout lan, but men m pa vrèman egzakteman se pa devan lakay li. M pa janm tande l. Menm sware a, m rele l, m pa ka jwenn li. M fè tout rès semèn nan ap rele l, m pa janm jwenn misye. Piga l fè yon FKD sou ou non. Kijan FKD la? Oh, li fin pran sa l anvi fè al debake, ou bon pa janm tande l. Son zen, sa te ka bagay, ki mele m pa janm tande, ki mele m l ale. Pa ka bon pa tande. Ou pa t mande w fanm, te vin mande w Sa w te bezwen jwenn li. Oh, jan w ap di sware a te bon an, ou pa t ap bezwen yon dezyèm sware ankò? Non, ben si m jwenn dezyèm nan, m ap pran l, men si m pa jwenn tou, tan mye, ki mele m. Pa gen lòt moun ki gen nan peyi. Ah. M gen nimewo yon moun lakay li wi. M ap eseye kontakte w pou m konn kisa ki genyen. Si w jwenn nouvèl li, ou a fè m kontak pase. M ap ba w nouvèl. M ap eseye fè sa. Ou konnen ba yo, se yo k ap jere ba yo. Kòm m kapab di w, misyon kontini, bagay poko fini. Pa gen pwoblèm. Kouzin, m p ap janm di w sa. Ou al travay pou dezyèm nan. Kouzin, m p ap janm di w sa. Veye w. Nèg yo frajil deyò a kouzin. M ap veye, m ap veye, m ap fè atansyon. Kouzin sansib wi kouzin. Pa enkyete, a sa se toujou pèsòn. Sa te li sansib. Ou konn sa deja. W ap bay kou deyò pè m pa pran mwen menm. De toute façon kouzin, à bon entendeur. Salut. Oh, w ap arete, ou fin bwè ti diven m nan w ale? Ay, m tou la pou tè la. Ok, kouzin, pa tande, n ap ale. N ap ale frè, n a yon lòt lè, men dakò. Dakò. Anben ok cheri. Gen yon bagay, sa fè 2 fwa l ap di m fèt atansyon. Siman kèk pawòl li tande, kèk konplo li tande ap mennen sou mwen. Sa fè 2 fwa l di m fò m fè atansyon avèk moun yo deyò a. E kouzen m, e moun ki fè lari an li. M a oblije tande l, m a fè plis pridans. M ap fin bwè ti diven sa, depi m ka sòti. Depi lè, bon m di w, èske sa ap deranje w depi lè m pral chèche misye èpòt lan pou m al avè w? Sa pa deranje m menm monchè. Depi se pa nan lè travay mwen, pa gen pwoblèm, m ap la avè w. Enben ok frè m. Monchè antouka m konte sou ou brother. Kòm e ou ki te kòmanse batay la ansanm avè m menn. Ou te ban m yon bon raketè ki te ka jere m nan sans sa, e batay la fèk kòmanse, m ta swete w la nan dènye jou batay la avè m brother. Monchè felisitasyon man. Mwen dakò, mèsi freo. Yeah. On lòt fwa granmoun. Yeah, yeah. On love frè m. Ok. Yeah. Mèt forè a papa. Cam production Enoz. Yo nou mechan menn. Humm chaje. Bebe, tande, tande sa k ap fèt. M ap pale avè l an sin lè l vin dèyè m, paske lè m ap fè l sin yo, l p ap konprann sa m ap di l yo. Bon, ou deja konnen, tèt chaje. Li p ap konprann, paske mwen menm se, m deja bèbè, nèg la pa ka konprann anyen. Bon, se an sin m ap pale avè l, nèg la p ap janm sispèk anyen. Kounye la, lè chat pa la, rat pran kay? Rat pran kay. Ou konprann? M konprann. Bagay yo, fò nou met bagay yo jan pou nou panse bagay yo, pou nou konn jan n ap fè bagay yo, pase nou pa ka kouri bri sou kou, pase nèg la travay, li gen kle nan men l. Nou pa janm konnen kilè l ap parèt sou nou, pase fò w konnen, fò nou fè silans nan kay la tou. Ba wi, n ap jwenn. Enben oke cheri. N a pale pita tande, n a pale pita, m pral fè yon bagay pou mesye a la, n a pale pita tande, n a pale pita. Bebe, fò w panse wi, fò w pran tèt misye wi, paske m pa ka ret anba ankò non. Apa m di w lòt semèn w ap vini cheri, lòt semèn w ap vini, lòt semèn w ap vini, lòt semèn. Bagay moun ap mouri, bagay moun ap mouri Ayiti sa, bagay sa ban m pwoblèm, m pa ka rete non. Ah cheri se pa e pa pase m vre non pitit, tèt chaje. Epi ok cheri, n ap pale talè, n ap pale talè tande, n ap pale talè. M pral fè yon bagay pou manje pou misye la. Ok cheri. Ou prè pou w sakrifye, men demen w ap pot kwa w la. Ou prè pou fè l mechanste, ou bliye si Bondye egziste. Tout sa w fè sou tè sa w ap peye l. Ou achte kredi fòk ou peye l. Yo man. Nou tande, ou konprann, tout sa w fè sou tè sa, w ap wè l man. Magic Flow, Tijuana, Mexico, Escape, respect man. The way shit bro, ou feel me? SL Tiliompa, directamente desde Mexico. Hey yo, my nigga MG, respect man. Team Samy jodi a man, yo peze lou nan balans lan G. Baw espwa avan w mouri man, ou konprann. Yeah, respect frè, ok.